Malpwòpte a pa vle chawony la ap fè kaka se kite l. Pito w vin soufri pou chawony, depi kaka pa vle se kite malpwòpte a. M vle w konprann sa. Depi w renmen l, moutre w renmen l. Depi malpwòpte a pa vle, kite kaka, ou pa gen pou soufri pou okenn malpwòpte, ankenn kalanbè, e kite chawony. Konferans de près la fini. Mèsi. Pèp ayisyen, jodi a se yon gran plezi pou m salye nou, pou m kanpe fè yon ti pale ansanm avèk nou. E jodi a la, m sot vizite yon kote la. M sot vizite yon kote ke m ta vle wè kote sa anndan Ayiti. Vle di, lòt semèn m gen pou m desann Ayiti pou m al pale a nèg yo. M mande Bondye, pèdi tout sa m posede, m pran rach anba kabann mwen la, depi yo pa dakò fè sa m deside a, m ap koupe de ponyèt yo. E avan m kite sèn nan, m te vle rele Madam Joma. Madam Joma, silvouplè, nan asanble a. Bonswa. Jiska prezan. Premyèman, w ap byen gade la, kisa w wè, n ap pale de Ayiti nan pwojè yo. E pa sa, w ap pase Madam Joma ki pral di kèlke mo a popilasyon an, epi w ale. M ap pale de Ayiti, m ap mwen. Ok, pa gen pwoblèm. Se bon? Mèt di aksyon? Aksyon. Madam Joie, fòk ou depoze telefòn nan. Kòman w santi w antanke fanm ayisyèn ki ap viv andeyò de peyi w jounen jodi a la? Bon, m santi m mòd paske m pa ka gen peyi pou m pa ka viv ladan l pou koz ensekirite. Egzakteman, sa fè anpil wi. Men èske on fwa nan vi w, ou konn santi ke vi w ap viv la se lakay ou ta renmen viv? Non. M ta renmen kote m kanpe la, m ta renmen lakay mwen pou m ye. Epi tou, tout kote m sot vizite la yo, m ta renmen lakay mwen pou m ye. M ap machin, m ap fè sa m ap manje. Tout sa m pa t konn manje lakay mwen, e la m ap chèche. Pwoblèm, moun w ap mache sou fatra, moun gen pou dlo rete, bon bagay anndan peyi nou. Nou se moun menm jan ak tout moun. Nou se menm jan wi. Aksyon. Desann, desann, kòman sa? Ou se moun nou ye? Desann sèn nan, desann. Desann, desann. Met zago atè. Desann m ap rele yon lòt moun. Met pat ou atè. Kòman jije m parèt a djòl li la? M pa la non, m parèt. M parèt. Nan kamera wi. Èske w panse nou menm e moun nou ye? Moun, moun yo te kreye moun pou nou. Nou pa moun, nou se rès moun. Nou pakèt rès moun wi la. Nou pa viv, nou just, nou just egziste men nou pa moun. Men sèlman mwen menm m konnen moun. M pa konn tout moun. Pa pè. M pa nwi pou m ret san kouri. Ann redi. Jije m redi pou lanmou. Ann redi pou lanmou. Ann redi pou lanmou nou an bebe. Ann redi pou lanmou. Non, sa se L'amour fidèle et tendre nous avons en Jésus-Christ. Alléluia. Ok, ok, mèsi.